pyèj m pran. Oh! E Bèlens ki dwe fè m sa wi. An pou ti grate m pa ba li l oblije fè m sa. Wouyy. Wè sa Bèlens fè m vini. Wè sa l fè m. Ou pa janm pa nan telefòn w ap vin lage chay sou ti gason an. Wè, m ap manje l wi. A kisa w ap manje l la? Ou te konn kòman l te fèt w ap manje l la. Wè biskèt mwen tonbe wi Beni. E te ti bonm pou yo chache ba ou menm. Wè mizè m. Non, m al rele ougan pou mwen wi. Ki ougan sa? A vin ban m tèt avèk ougan non. M ap manje Bèlens. M ap manje l mwen menm. Sa k di li k mare bagay la? Antouka, se yon ti te m ta fè ba ou la, men m pa doktè. M pa sipòte. Si m pa touye Bèlens, l ap touye m avan. Si m pa touye l, l ap touye m avan. Ki piti? Ki piti? W ap konn jòj lage m. La Chintie pou. Non, fò m rele l. Wi, poukisa w ap rele a? Sa k pran la w menm? Ou anndan m, ou konn sa m santi an? Rele non. E ou k te fè l, ou konn kòman l te benyen? Enben tann pou wè. Rele. Wi. Bòkò Latibonit. E pa pou dat m gen nimewo m pa janm rele w. Jwe bagay serye non. Swa avè m oubyen w pa avè m. Ha, m plis sanble pa vwa sa w ap fè a. Si w vle. Wi. On ti gason k chita la la ap ban m pwoblèm. Ou pa kite sa. Sa w gen la ou menm? Wi, m prè pou m ba w nenpòt kòb ou mande a. Gade avanse Ebyen ok, m ap pase kote w. E 17 pas dlo e janbe avan l resi rive Pòtoprens. E fè sa w pral fè a non. Enben n ap tann. M ap gade alo. Swa avè m oubyen w pa avè m. Bon m te gentan di w m pa avè w deja. Pwoblèm pa w. Anben ale non. Papa, m prè jodi a, m prè pou m fin ak ti gason sa paske l mete m san souf. M pa menm gen kouraj, wè m mache nan mòn sa. Wè bòkò Latibonit, jodi a m prè, m prè. Ha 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 ha! Madanm, m konn sa k fè w deplase la a wi. Ou gon ti gason lakay ou a k ap ba w pwoblèm, pa vre? Wi, papa. Epi, pitit fi m, kisa w ap fè? W ap pike l? Wi, papa, m prè. Si e meyè solisyon an, m prè pou m fè l. Papa, kòman fè dat m ap pale a la m pa janm wè w? M anvi wè w wi men menm. E vre pitit mwen, ou gen kouraj pou wè gwo koulèv sa? Ah, m mande w padon wi papa. En en, wowo prè. Pitit fi m, konbyen kòb ou gen la? 2000 dola papa. Men, mete l nan asyèt la, mete l sou mi an. Pa gen pwoblèm. M fè sa wi papa. Ebyen oke, m pral ba w pike l. Vire fas ou. Men konsa son gade dèyè. Mèt vre papa. Non. E pa son kiyè papa. Papa. Non, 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 non. Lage atè non pitit fi. E pa son chodyè papa. Konnen w ka gad dèyè. Ebyen papa sa pou m fè sa yo la. Pou pike l. Fè pran kout pik nan chodyè a. Ebyen ok. Vini wi papa. Mete l atè vire fas ou. Ou ko tiye l, pitit fi m? Wi m tiye l papa. Pran dlo a, mete 3 kout dlo atè. M fini wi papa. Ou prè pou rele je a? Wi papa. Non papa. E bon sezi, ou pat tande woko a di li gon sezi? Yon bagay. Li konfime. M te di, depi e mwen w ap dèyè tiye, w ap mouri anvan m. Repoze an pè ti cheri. Baba!